M pa ka tann pou misye vin jwe Boston. Oswald, n ap tann ou Boston paske m bezwen gouye sou album sa mwen menm. N ap tande Pasyans avè m ki nan album Oxygène Oswald lan n ap tande jodi a la. Nou menm sa rive, se pa sèl nou ki konn fache. Pwoblèm yo tout kote, pa di ke se sèl an nou menm li ye. Se pa sèl nou menm sa rive, se pa sèl nou ki konn fache. Pwoblèm yo tout kote, pa di ke se sèl an nou menm li ye. Sa pa konn rive w ou gen ti kont avè mennaj ou oubyen madanm ou, ou konprann sa m di w, avèk patnè ou, ou konprann. Epi ou di, you know what, m pral kite, m pral kite, m pa gen tan pou bagay konsa, m pa gen tan pou bagay konsa, ou konprann. Lè w voye je w deyò a pou w wè sa w pral jwenn. Konn tande lè moun yo di yo lakay pa bon, monchè, lè w ap gade deyò a kounye a mesye, lakay bon. Lè w nan diskisyon avèk mennaj ou konsa oubyen madanm ou oubyen patnè w, ou konprann sa m vle di w, se tankou se bèt nwè k devan w lan, ou konprann. Nenpòt sa moun nan di, nenpòt sa l fè, li pa satisfè w menm, menn. Li pa satisfè w menm. Ou konprann? Se tankou ou sa tout afè, tout move, tout move bagay la. Sa k pi lèd la, sa k pi rèd la, se ke lè w rekonsilye avè moun nan, menn, ou wè tout love la retounen, tout apresyasyon an retounen, tout emosyon an retounen, ou konprann? Epi ou vin reyalize se stupid, ou konprann, pou koz ou mete w nan yon sitiyasyon kote w ap pale avè moun nan lèd, w ap di tout vye koze, epi konnen se pa sa w vle di vrèman, ou konprann, se jis emosyon w pran, pran tout kò w, pran tout nanm ou, pran tout sans ou, ou konprann. Pa gen moun ki pafè. Pa gen moun ki pa fè erè. Se pa sèl mwen ki gen defo. Chak moun sou latè gen defèt yo. Pou moun w ap kouri a, li ka pi bon ke moun ou pa jwenn nan. Epi mesye, fò nou pran pasyans avè mennaj nou mesye. Kèk fwa men, paske nou grandi tou, ou konprann? Moun ou te rankontre 1 an, 2 zan pase a, moun nan ap grandi, ou konprann? E se yonn nan reyalite m vin aprann, e m ka di nan move fason, paske se pa yon moun ki te di m, tande, fòk ou pèmèt moun nan grandi, ou konprann? Sa vle di gen de konpòtman moun nan pral genyen oubyen pral aprann, ou gen dwa di ou te rankontre, lè w te rankontre moun nan, li pa t renmen mete jip kout, oubyen li pa t renmen mete pantalon. Epi kounye a, moun nan chwazi mete pantalon, oubyen l mete jip, oubyen li pase fa. Li te di, oh, li pa renmen pase fa, kounye a, tout medam renmen pase fa, kounye a l chwazi pase fa, epi ou di, you know what, se pa moun sa m te bezwen, se pa moun sa m te renmen, se pa moun sa. Tande, fò w pèmèt moun yo grandi, mesye, fò nou pèmèt moun yo grandi. E ni fi ni gason, ou konprann, gason gen dwa grandi tou. M pa konnen nan ki fason, men. Epi m plede, m ap plede di medam yo sa mesye, tande, lanmou pou gason se respè, ou konprann? M konnen e fi plis renmen konfò, se pou kreye yon atmosfè kote moun nan konfòtab, ou konprann? Se pou kreye yon moman kote moun nan konfòtab, ou konprann sa m vle di w? Men pou eksprime lanmou pou yon gason se respekte l. M gen enpresyon depi w respekte yon moun, depi w respekte yon gason, tout rès bagay yo ap otomatik, ou konprann? M pa bezwen di w ou pa sipoze fè sa, ou pa sipoze fè sa. Ou konnen depi w respekte yon moun gen de bagay ou jis pa fè yo, ou konprann? M konnen fason fi resevwa lanmou li diferan de fason gason resevwa lanmou, men lanmou gason senp, jis respekte nou epi nou n a ba w lanmou an bak. Pran pasyans avè mennaj ou atis. Pran pasyans, pran pasyans, pran pasyans. Jodi a se Oswald, tit mizik la se Pasyans avè m. Jan m te di nou an, m pral dedye yon mwa espesyal pou tout djaz ki nan Boston, ou konprann sa m vle di. M wè kèk djaz gentan ekri nou la, m respekte sa, ou konprann sa m vle di w. Nou poko konnen ki mwa egzakteman, men n ap fè bagay yo, men n ap fè bagay yo. M ap travay di pou mete m. M ap travay pou m mete m. Wi, m prè pou n fè wout la ansanm. N ap ret ansanm pou lavi. sa n fè nan Moses Show bon, tout sa n fè bon nèt. Pran pasyans ak nèg ou, ban m lanmou, se ansanm n ap viv doudou. Mwen se zanmi ou, m pa ènmi ou, pa mete m anfas ou. M pa nan konkirans ak ou baby. An nou youn konprann lòt pou n reyisi. Nou se de moun ki bezwen antann. Ann chanje pou n fè kè n kontan. Epi gen yon lòt bagay tou, fò w toujou ap mennen moun nan nan ti date, ou konprann sa m vle di w, fè ti soti avè moun nan, e pa pou di w chak jou rete nan kay bouyi diri, bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w, fòk ou pran moun nan, you know, pote ti flè ba li de tanzantan, epi, depi kilè w ba mennaj ou yon ti flè? Depi kilè w ba madanm ou yon flè? A monchè, bagay yo pa fèt konsa. Gen de bagay, fò w kite yo, fò w grese machin nan, ou konprann. Apre sa, depi w pa grese machin nan, machin nan ap kraze nan men w la, ou konprann. M ap travay di pou m mete m. M ap travay pou m mete m. Moses Show nan YouTube, sipòte nou, sipòte nou. Pou n fè wout la ansanm. Semèn sa se pou Oswald, n ap tande Pasyans avè m jodi a la nan Moses Show a la. Ansanm pou lavi. Mesye, tout sa n fè bon nan show a la. Tout sa n fè bon nèt, mesye. M pa ka tann pou misye vin jwe Boston. Oswald, n ap tann ou Boston paske m bezwen gouye sou albòm sa mwen menm. Hey! N ap tann ou Boston, Oswald. N ap tann ou Boston. Jan nou di a, jodi a, se te Oswald. Misye gon bèl albòm ki soti la. Albòm nan rele Oksijèn. Jodi a, nou t ap tande Pasyans avè m. E nan Moses Show a, ou konn sa m vle di w, ou konnen tout sa n fè, tout sa n fè bon nan Moses Show a, ou konn sa m vle di w. Depi albòm nan pa t bon, ou konnen m pa t ap pale de li. Mèsi dèske w t ap tande avè nou, epi n ap wè ankò.